Salut tout moun, non pa mwen se Alika. Jodi a mwen pote yon videyo pou mwen esplike nou ki reyaksyon papa mwen lè li te aprann ke mwen ansent. Men avan mwen kòmanse m ap di nou chak grenn moun an patikilyè yon gran mèsi. M ap mande nou pou nou abòne avèk chanèl la, pou nou kite yon kòmantè, pou nou like videyo yo. E konsa m ap gen chans pou m fè plis videyo pou nou. Epi tou, si nou gen yon bagay nou ta renmen konnen plis de mwen, e pou nou ekri l nan kòmantè a pou nou fè m konnen, m ap fè videyo sou sa. Men kijan papa m te arive konnen ke mwen ansent. Mwen ansent, mwen gen 6 mwa depi mwen ansent, pa janm gen okenn moun ki konnen, mwen pa di ni zanmi, ni fanmi, ni manman sa, paske mwen pa t vle yo panse l mal, mwen pa t vle yo pran sa mal, paske mwen te still ap viv kay paran mwen, mwen pa t vle yo pran sa mal. Men lè m wè m vin gen 6 mwa mwen ansent, vant mwen ap moute, kòmanse ap moute, m pa konnen si moun lakay mwen te konnen oubyen yo pa di m anyen, y ap tann mwen rive sou yo, m pa konnen. Men, yon sèl moun ki te toujou konn poze m kesyon, se grann mwen ki toujou ap di, O, e pa m pa tande w plenyen de vant fè mal ankò. M konnen lè w gen règ ou, ou toujou ap plenyen ke w gen vant fè mal. M pa konprann. E pou w esplike m, m pa janm tande w ap plenyen de vant fè mal ankò. Sa w genyen? Ou ansent? Bagay sa yo. M ap di grann mwen, non, mwen pa ansent, grann. Menm tan m toujou ap di w konsa ke m bezwen yon pitit, men e poko kounye a m ap fè pitit lan, m pa ansent, bagay sa yo. Grann mwen ap di, o, ou pa bezwen kache m, ou mèt di m bagay sa yo, paske m pa janm tande w ap plenyen avèk vant fè mal ankò, sè ke ou pa gen règ ou. M di a grann mwen, mwen gen règ mwen, lè m gen règ mwen, mwen bwè yon konprime, epi tou vant fè mal la pase. Kounya la, sa rete, vant mwen ap moute, men m toujou ale travay, m toujou nan tout aktivite mwen, m ale, zanmi m ap fè fèt, yo envite mwen, m ale, men yo pa janm konnen si mwen ansent. Se sèl mwen menm ki konnen mwen ansent avèk pou moun mwen ansent lan ki konnen sa. Sa vle di se nou de a ki konnen. Men lè m wè vant mwen vin ap moute, mwen di konsa, hey, fò m di papa m sa, paske si m pa di papa m sa, se li menm ki ap vin arive konnen pou kont li, bagay la pi grav pou mwen. Hoo, kounya m pa konn sa pou m fè. Kounya, yon jou mwen deside mwen, m sot travay, epi tou, m rele papa mwen nan telefòn. Vrèman vre, li pa pran telefòn nan, apre sa, m tou pa rele l ankò. Nan apre demen m still nan travay la, m ap panse a bagay la. Se kòmsi m ap travay, se pa mwen menm k ap travay, se kò moun yo wè nan travay la, men nanm mwen pa la, paske sometime, oh, m on ti jan rete mwen tris, pafwa m konn ale, mwen antre anndan bathroom nan, mwen tonbe kriye, men sa pa vle di se kontan m pa kontan ke mwen ansent lan m pral gen yon timoun, men se fason papa m pral reyaji, paske papa m se yon moun ki vrèman, vrèman dwòl, vrèman dwòl nan sans sa. Kounya la, mwen rele papa mwen, mwen retounen vin, mwen retounen rele li, mwen jwenn li. Kounya lè m jwenn li, m di, a papa, kòman w ye, bagay sa yo, mwen te rele w pou m konn kòman w ye, sesi sela. Papa m di, ok, mwen byen, bagay sa yo, men m di, m byen. M di, a papa, se yon bagay m te anvi di w papa, men m poko wè kòman pou m di w li, bagay. Li di, anben, pale ansanm avè m, sa genyen menm. Kounya m di, papa, mwen ansent. Li di, oh! Ou ansent? E sa w rele m pou di m la ke ou ansent? Epi ou ansent se mwen w rele pou di w ansent? E moun ki gwòs ou an pou w al rele pou di l ke w ansent? Se pa mwen menm, se pa mwen menm ki te mete pitit sa nan vant ou epi w ap di m ou ansent. M di wi papa, se papa m ou ye, m pa ka ansent pou m pa di w bagay sa yo, m rele w pou m jis fè w konnen sa, bagay sa yo. Papa m di konsa, o, ebyen, m te gentan atann a sa, paske se sa e pitit ou te vin fè nan Amerika. O, yo antre w isi pou al lekòl, pou gen yon metye nan men w, pou w ap travay, bagay sa yo, pou w nan yon bon pozisyon, ou pa wè, w pa tande, se pitit w al fè, bagay sa yo. A fò bon. Li pale, li pale, non senpleman l ap pale an, anpi li joure m tou, l ap joure m, l ap antre nan santiman. Kounya la, bagay sa tèlman, lè l kòmanse joure, l joure, l joure, sa tèlman fè m mal, ho! Dlo pa ka ret nan je m. Dlo tonbe ap kouri nan je m, mwen gon sèl ògèy. L ap poze m kesyon, men m reponn, m pa ka reponn kesyon an nan telefòn. Paske se sèl mwayen sa m te ka di papa mwen ansent ke se pa telefòn. M pa t ap gen kouraj pou m te kanpe devan l vre, paske li se yon moun ki gen gwo san li ye. Mwen pè pou l pa ta menm arive leve men sou mwen. Si lè m vin ap di l sa, se sa k koz se nan telefòn mwen rele l pou m ba li nouvèl la. Nan apre, li kòmanse pale avè m, joure, joure, li fèmen telefòn nan sou mwen. Nan apre demen si Dye ve, li rele m nan telefòn, paske mwen menm ansanm avè l, nou pa viv nan menm kay, men nou pa viv twò lwen tou. Mwen m ap viv kay grann mwen, m t ap viv kay grann mwen, li menm li te anfèmen kay yon lòt kote ki tou pre a, se la li te ye. M rele l, mwen di l sa, kounya la, li di m, ebyen oke, li fin pale anpil, pale anpil. Nan apre demen, li rele m nan telefòn, li di, ou konn sa w konnen, o, se santiman manman w ou pran, bagay, ou konnen paran ayisyen yo, kòman yo ye, yon ti moman, depi se manman w k ap pale ansanm avè w, yo di w ras manman w, ras papa w. Depi se papa w k ap pale avè w, li di w, o, m te gentan konn sa, se ras manman w ye. Ha, ou konnen sistèm ayisyen an. Kounya, li di konsa, o, m konnen, o, se ras manman w ye, o, m konnen nou se bann sanwont nou ye, bagay sa yo, sesi sela. O, mwen menm ou menm, sa m te rele w pou m di w la, se pou kite kay la, ranmase tout afè w, pou kite kay moun yo, paske se yon kote yo te ba w pou te dòmi, yo pa t ba w kote pou w al gwòs, pou vin mete yon dezyèm moun la, mezanmi, hey. M pa konn sa m fè. M cho, m frèt. Hey, m tonbe kriye. M ap panse. Pitit. M ap panse, m pa konn sa pou m fè. Hey! Kounye a m oblije rele grann mwen pou m di grann mwen, a grann, ou konnen m ansent vrèman vre, tout lè w t ap mande m nan, se kache m t ap kache w paske m pa wè kòman pou m te di w sa ke mwen ansent, grann, mwen ansent, bagay sa. M ap di grann mwen sa, de ran dlo ap kouri li nan je m. Kounye a grann mwen di, O, bon w ansent pitit epi se kriye w ap kriye, pitit se benediksyon l ye, bon gen moun ki bezwen pitit ki pa ka jwenn pitit, ou menm Bondye fè w gras la, li ba w yon timoun ou vin ansent e kriye w ap kriye pitit. A m panse se yon lòt pwoblèm ou te gen. Ho, lè grann mwen di m sa, menm ton m ap kriye a, mwen santi m vin yon ti jan soulaje. Paske, men m poko janm konnen kòman mari l li menm pral reyaji lè li vin tande sa. Kounye a la, vrèman vre, grann mwen rele mesye a, grann mwen di mari l la sa. Kounye a, mesye a se yon moun ki tou cool li ye, li pa menm di m anyen menm, bagay sa yo. Menm sou sa, li pa menm rele m menm, li pale ansanm avè m, bagay sa yo. Kounye a la. Sa rete, rete la, jou ap pase, m si leve, m al travay, m nan tout aktivite m paske m pa t janm gon pwoblèm, m toujou mete kò m byen djanm pou moun pa t janm ka wè ke si m ansent, epi tou, lè m ale travay, m toujou anfòm, epi vant mwen pa t moute tou, pa t parèt gwo tou, se lè m kòmanse gen 8 mwa, se lè sa vant mwen kòmanse ap on ti jan parèt. Bagay sa yo. Apre sa, kounye a grann mwen di m konsa, anben oke, kisa moun ou ki ansent, ou ansent pou li an, kisa li deside, kisa li di ou? M di a grann mwen nou poko pale de sa yo, bagay sa yo. Nan apre, jou ap pase, lè grann mwen rele papa m, li di pou papa m, lè grann mwen rele papa m, papa m di grann mwen konsa pou li mete m deyò nan kay la. Kounya la, grann mwen menm di papa m konsa, li menm a ki laj li te fè pitit, sa ki fè l ap di l pou l mete m deyò nan kay la paske mwen ansent lan. Bagay sa. Kounya grann mwen menm kanpe nan kan mwen. Hey, kounya se sa k pral koz mwen te rete nan kay grann mwen an pou yon ti moman. Men mwen menm tout desizyon m pa t janm deside pou m te fè pitit kay paran mwen. M konnen depi m te ansent, kèlkeswa kit sa te bon, kit sa pa t bon, menm tan m pa t gen yon kote pou m al rete, menm se kay yon zanmi mwen ta pral rete kanmenm. Paske mwen pa t ap janm fè pitit la, se te fè pitit lan kay moun yo. Pou senp yon rezon. M pa t ap janm asepte fè pitit lan kay paran mwen. Kounye a, vrèman vre, jou ap pase, m vin rele papa m nan telefòn, li pa janm pran telefòn nan. Lè m gen 8 mwa, mwen fè aksidan. M t ap kondwi, pandan m ap kondwi, m sot travay epitou m te gen kèk chèz mwen te bezwen pou m al achte, mwen pase al achte chèz lan, epi pandan m ap retounen konsa, te gon machin ki te devan m nan, men m pa konnen si e nan pake li ta pral pake nan yon pakin, m anpi li pa menm mete siyal li menm ke l ap fè anyen paske l ap li devan mwen m dèyè l. Apre sa, m jis still wè li kanpe, anpi mwen m rete yon ti jan de yon ti distans ki pa twò lwen ansanm avè li, anpi e konsa tou, anpi pou m tann lòt machin yo pase pou m etire tèt mwen pou m soti, anpi se nan konsa tou li vini, li fè yon bak sou mwen, li rale yon gwo bak sou mwen, kounya la li frape machin mwen, men akoz sa, mwen pa t santi m gen anyen, men mwen te jis ale lopital akoz de timoun nan m gentan gen 8 mwa, m prèske gen 9 mwa, pou si timoun nan anndan mwen, si l ta gon ti malèz pou m ta ka konnen, se sa k koz mwen te ale lopital. Vrèman vre, m rive lopital la, m fè 2 jou lopital paske yo di m konsa, y ap gade pou yo wè, y ap swiv, yo poko ka kite m ale lakay mwen konsa, fò yo kontwole kòman timoun nan ye, kòman l ap bouje, bagay sa yo. Vrèman vre, mwen rete, mwen fè 2 ou 3 jou lopital la, papa m pa janm rele m pou l konnen. Ou anfòm, sa w fè, sa w pa fè, ou manje, pitit lan fèt, jou pitit lan fèt la. Li pa pran apèl mwen, li pa janm pran apèl mwen, mwen tèks li sou WhatsApp li, mwen di papa, menm tan m konnen tout bagay sa yo pase vre, men mwen mande w eskiz, mwen lopital la la, mwen fè pitit lan byen gras a Dye, bagay sa yo. Li pa menm fè m repons menm ki dire pou m ta di w li mande m èske m byen, kòman akouchman an pase, li pa mande m anyen. M fin fè pitit lan, papa m pa janm di m kòman pitit lan ye, kòman pitit lan pa ye. Se nèt nan apre mwen vin rele l nan telefòn yon kòlèt, pitit lan gen 2 mwa, mwen vin jwenn li nan telefòn, apre sa m pale ansanm avè l, m wè l pale ansanm avè m byen cool, epi tou, m vin al kay grann mwen an, kounya m, paske m pa t rete kay grann mwen an ankò lè m ap fè pitit lan, mwen te move, mwen te vin anfèmen yon kote pou m rete. Kounya la, lè m retounen pandan m gen 2 mwa m tounen kay grann mwen, bagay sa yo, epi tou li vin kwaze avè m kay grann mwen an, epi tou e nan moman sa m wè l vini, li pran pitit lan nan men m, ap kenbe m, mwen menm m byen sezi, men mwen menm akoz tout bagay sa yo te pase a, menm gade m pa menm ka byen gade l nan je menm lè m ap gade l se anba anba m ap gade l. Paske l se yon moun pou jan tanperaman l ye, se pa vle di se yon moun se papa m li ye m gen pwoblèm ansanm avè l non, men m yon ti jan pè karaktè li tou piti paske li se yon moun ki vrèman dwòl jan m di nou an. Ebyen se konsa papa m te reyaji lè mwen te ansent lan, papa mwen pa t ede m fè anyen menm ki dire pou l ta menm mande mwen kisa w ap fè a, kisa w p ap fè, èske bebe a, ou prepare pou bebe a oubyen ou prepare sesi, li pa t janm mande mwen anyen. Se konsa papa mwen te reyaji lè li te aprann ke mwen ansent. Si w ta renmen konnen plis toujou, si w ta gen yon kesyon, kèlkeswa sa w ta vle mande m nan, ekri li nan kòmantè a. Si w gen yon kesyon, m ap reponn ou li nan yon lòt videyo. Videyo jodi a, se te tout pou jodi a. Bye! N ap wè nan yon lòt videyo ankò. Mèsi dèske nou te pran le tan nou, nou te pran swen nou pou nou te gade videyo a, pou nou te tande tout sa m t ap di an, nou te mete atansyon nou pou nou te tande ti istwa sa. Mwen di nou yon gran mèsi, yon gran mèsi. N ap rewè nan yon lòt videyo. Bye!.